Wi, nou genyen youn, nou genyen youn. Kontinye tire, kontinye tire. Pran pozisyon, pran pozisyon. Woy, mesye, repliye, repliye, mesye, Kanach pran bal. Mesye, repliye, fè bak, fè bak, mesye, Kanach pran bal. Mesye! Ti pitit ki rele Aria sa, sa s on dyab an pèsòn. Oh! Oh! Ti pitit la fè m pase anpil mizè wi. Pit la pran m, li boule boul grenn mwen pou l fè m pale. Ti pit la fè m depale pran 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 bourik dife vin lage anba boul grenn mwen. Oh! Chak moun mwen ta tande ki rele Aria, franchman, m ap lage pye, m ap kouri. Paske Aria sa, sa twòp pou tè. Sa s on malfektè, malfektèz. Oh! E sa k touye m nan? Salopri a manke touye m talè a. Oh, m ap konte rive sou 5. Depi w pa deplase, l ap fè dlo kò m benyen kò m. Hum! Lè mwen rive sou 3, m jwe pye m kouri. Yo mèt di m lach. Yo mèt di m lach. Oh, taliban m ye, m sesi, m se lobo. Oh! Hey! Enben kounya la, kesyon m ap eseye poze tèt mwen, kòman l fè di m ale san ke l pa touye m? Paske yo pran m, yo mete m nan yon kaj, mwen yo pa touye m. Mwen menm finalman, m te gentan kòmanse priye, m te gentan ap di pou Bondye resevwa m, paske m panse y ap touye m. Finalman, li di m mèt ale. Men, m santi se yon plan Aria pa pare. Kounye a m konn sa m pral fè. Kounye a m konn sa m pral fè. Fòk m al jwenn nèg an wouj la pou m eksplike l tout bagay. Aria sa a pa yon timoun piti. Si nèg an wouj la pa leve pye l, li pa mete gason man gason l, an verite Dye, Aria ap fout manke touye l. Pastè mezanmi sa m tande la? M panse m mouri wi. Oh! Kè m tou rete wi. Frèchman m panse m mouri. Pastè, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm, nou gen pwoblèm. Men 2 envite yo, 2 moun ki te la avè nou yo, m wè pandan tire a t ap fèt, te gen tansyon, yo te eseye deplase. Pandan y ap deplase, m wè yo tonbe pip. Mwen menm m pa konn kisa yo genyen egzakteman. M pa konn kisa yo genyen non pastè. Moun yo annik leve, yo deplase pandan gen tire, tout moun t ap chèche yon kote pou yo abrite. Mwen menm m te atè a. Lè m gade, m wè yo leve, y ap kouri, tèt yo cho, m wè tonbe pip. Kèt mesye! Te kwè m te di moun yo pou yo rete kouche atè, pou yo pa fè pyès mouvman pandan bal ap tire, yo deplase. Piga moun yo al pran bal la non. Mezanmi, piga moun yo al pran bal non. Ban m al verifye. E, rele anbilans. Men moun yo blese, rele anbilans pou mwen silvouplè. O! Tezen, sa mesye sa w ap fè atè a la? Sa sòlda sa w ap fè atè a la? Tonton m genlè fè yon ravaj anndan. Ann antre. M santi gen yon fòs k ap soti sou mwen wi Tezen. O, sa k ap pase m la? Men, men, m pa santi m fò menm non. M santi m pa menm moun nan ankò. Kòmsi m grangou anpil epi m swaf dlo alafwa. Aria, Aria, mete w an aksyon, mete w an aksyon. Mwen menm tou m santi m fèb. Sa k dwe pase? Aria, mete w an aksyon. Resite sa w konn resite yo, Aria. Fòk nou antre e fòk nou jwenn tonton m. Pastè, jan mari m sot di talè a, mwen panse nou tout ap mouri. Paske m te tande presyon an fò deyò a anpil. Mwen tande nèg yo di konsa, y ap konte rive sou 3 pou yo ouvè kout bal. Mezanmi pastè, si m pa konn sa m ye men mwen m manke twalèt sou mwen. Hum! Se apre yon ti kadè mwen tande yon bal pati boww! Mwen di eh! Yo gilè pran pastè. Men se annapre m tande w ap pale m di eh! M di pastè pote viktwa sou malandren sa yo. E m di pastè, mwen menm mwen vrèman felisite w. Hum! Men pastè ban m di w, èske lojik pou pastè pou gen tout kalite gwo zam sa yo anndan? Èske se yon bon bagay li ye pastè? Ban m di w sè Chantal, bagay yo pa konsa jan w panse a non. Non non, bagay yo pa konsa. Paske Bib la di w ou dwe priye epi veye. E li pa menm di priye veye non, li di veye priye. Sa di fò w veye avan tou. Paske gen bagay k ap rive w, e pa aprè w pral priye Bondye pou di Bondye sa k rive m nan, èske se ou ki te rive. Bondye pral reponn ou, li mande w, èske w pa t gen yon bagay nan men w? Menm jan l te mande Moyiz. Ou pa sonje istwa David ki te koupe tèt Golyat la? Se menm fòs sa a, wi, Bondye vle pou n gen nan men nou. Ou pa gade istwa Samson? Hum. Enben, jan peyi a ye a la a, ou vle, pa paske nou se kretyen, pou n pa gen anyen lakay nou menm yon ti kouto pou n defann tèt nou? Enben, si lòt pastè ap bay piyay, mwen menm, m pa nan bay piyay. An pasan, nou gon bon, nou gon bo gason, nou kòmanse gen gason paske gason sa gen gason nan men l. M felisite gason sa anpil, Ricky, ou fè devwa w. Ou fè devwa w. Si peyi a gen 100 moun tankou w, l ap chanje. Antouka, m pa konn sa k pase. M pa konn kisa moun sa yo te gen avè m, avè m, yo jis atake m. Kounye a la, m pral met gason sou mwen pou m kontinye batay la. Batay la poko fini. Pastè, daprè konsta ke m fè, moun sa yo pa sèlman dèyè w. Paske, ou konnen nou menm fanmi sa a, se yon fanmi ki pèsekite. Epi, ou sonje sa k te rive nou deja. Nan kesyon bagay gang, bandi sa yo t ap mache dèyè nou. Ou te konn tout bagay. E m te eksplike w yo tou. Enben, jan ka a vin prezante la, fòk nou ta alète lapolis. Epi tou, nou pa ka soti vay ke vay. Paske, nou pa konnen kote y ap veye nou. Nou gen dwa soti la yo lage nou atè. Pase nèg sa yo san pitye. Si nèg sa yo ka rive anndan la, yo tire anlè. Men Bondye pou ou te gen bagay nan men w tou. Monchè pastè m ap felisite w ankò yon fwa. Hum! Pastè gen materyèl. Ou pa sèlman pote bib. Vrèman vre, labib di priye veye. Ou men w priye w veye. Pastè, bagay mwen wè la, se bagay mwen konn wè nan fim wi. E pa tout fim non. Fim Jackie Chan, fim Jet Li wi. Oh! Pastè, ou gen materyèl. Nèg ki mouri a pastè, se pa sèl grenn bal wap touye misye non. Paske w te di konsa piga m tire. Pandan m wè misye ap konte rive sou 3 sa, m wè jiskaprezan poko ka deklannche yon grenn bal nan dèyè misye. Mwen menm kè m te gentan sote. Epi lè m gade m wè w tire premye bal la baww! Mwen menm kite men m sou kachèt la. Monchè pastè krible nou krible misye anba bal. E misye pran nenpòt 10 bal. E lè m wè misye tonbe, m santi m, m santi m, m santi m Jackie Chan. Oh! Konnya pastè, sa m vin wè, li mande fòk nou mennen anpil envestigasyon pou n konnen rasin batay sa a. E ki rezon ki fè nèg sa yo vin la. Èske se pou manman m avèk papa m? Èske se pou mwen? Pastè, jan bagay ki te pase deja, ou te konnen l, men sa ka rive se pou nou, nèg yo vin la. Sa ka rive se pou ou tou. Ou konprann? Men kounye a la, fòk nou mennen envestigasyon pou nou konnen ki orijin bagay sa, e pou ki rezon, pou ki bi nèg sa yo menm yo vin tire, yo vin fè atak sa sou nou. Tezen, m wè vwa lib wi. M wè pa gen moun ni nan pòtay, ni nan pòt. Tout ide m di m konsa se tonton m ki fè ravay sa yo. N ap antre, men prepare sa ou gen nan men w, zam ou genyen, kontinye resite priyè nou konn resite yo. Sa ka rive tonton m vide tout mesye yo atè wi. Ou pa janm konnen. Men n ap antre kanmenm pou n ka konfime si tonton m la oubyen si l pa la. Malgre sa lè l ap antre nou p ap antre voup konsa non Tezyen. N ap fè yon fason pou n antre avèk brenn nou, avèk may nou. N ap rete veyatif pou nenpòt sa nou ta jwenn anndan an, pou n ka netralize l jan nou kapab. Sonje Tezen pa gen patipri non. Nenpòt sa w wè anndan, nenpòt bèt, n ap tire sou li. N ap aji sou li paske mesye sa yo mistik. Nenpòt ti bagay ki lakay yo, ou pa konn konbyen dega l ka fè. N ap antre, nenpòt sa nou jwenn nan. Menm si se yon ti rat nou jwenn anndan, n ap gaye kaka l. Asire w ke zam yo plen, yo chaje. Epi, lè w ap itilize pouvwa w yo, fè m konn sa, pou m ka antre nan pratik la. Men avrèdi, m poko santi pouvwa m yo non. M santi kòmsi m pèdi fòs wi. Èske w santi pouvwa w yo la? Eseye fè yon demonstrasyon pou nou ka konfime ke tout bagay oke. Paske sa m kòmanse santi a la, li ka pa senp. Non Aria, nou pa bezwen fè demonstrasyon non. Ou konn pou ki rezon? Paske si nou fè demonstrasyon, nou ka vin plis remakab pou si gen yon moun anndan ki sispèk. An nou kwè nan sa n genyen, n ap fè tout bagay lè n rive anndan. E nou p ap fè gran bagay toutan nou pa nan nesesite. Oke? Pou moman an la, sa k enpòtan pou nou, se antre anndan, epi pou nou konfime si pa gen moun anndan, pou nou konfime si tonton m anndan oubyen si l pa anndan. Ebyen oke Tezen, m konprann sa w di a. N ap fè l jan w esplike l la. Epi pa bliye konsiy mwen yo, paske n ap aji se lè nou nan nesesite. Oke? Sòlda yo, mwen wè nou parèt wi. Mwen espere ke misyon m nan byen pase sèlman. Nou deja konn kiyès mwen ye, m pa manyen anyen ki frèt. Depi nou vini, tout bagay akonpli. Ebyen, devwa m se kote mesyedam yo, spesyalman avèk ti gason an, di m non. Chèf, bagay la egzajere nan men nou. Bagay la vire nan men nou. Jan nou te panse bagay la ta pral fini an, se pa konsa l fini non. Se pa konsa l fini non. Nou antre anndan an. Jan nou te panse kan ènmi an te senp lan, e pa konsa l senp non. Se sa k fè yo di ou pa dwe souzestime pouvwa ènmi an. Nou antre anndan an tou domine. Nou aranje nou, rake zam nou, nou fèmen pòt nou, epi nou ap bay presyon pou moun yo soti. Se gade n gade nou wè bal kòmanse simaye sou nou, tankou lapli. Si w te la chèf, se kas ou t ap met nan zòrèy ou wi, tèlman bal t ap eklate zòrèy yo. Talè Kalanri, mwen pa konprann nou menm non sa n ap di m la a. Talè, kisa n ap fè m konprann la a menm? M ta byen renmen konnen. Se yon misyon ki n te voye nou al fè pou mwen. Kounye a m wè n ap chante ban mwen. Ta sanble se nan rèv ke nou ye oubyen m pa konnen. M ta byen renmen konnen, fè m konprann nou. Chèf, se lòm nou ye wi. Se sòlda nou ye wi. Nou pa Bondye. Fò w eseye konprann nou. Se yon nouvèl nou vin ba ou pou nou di kòman sa mal tounen. E nou poko fin esplike w sa k pase. E atann nou pral ba w koze. O, Kala wi. Kijan w pale avè m konsa? Gad on koze, mesye. Fè bagay m pa pete tèt ou la non. Tande non. Ban m kèlke minit avèk Kala wi, pou m kapab diskite yon bagay ansanm avèk li. Nou mèt atann mwen anba. M ap vin jwenn nou pou m ka fin regle dosye sa. Mezanmi Ricky, mezanmi Ricky, sa k montre w zam? Sa k montre w tout bagay sa yo w ap pale konsa a la? Wè li, se sa k fè w ka panse w gon timoun tou senp, tou inosan lakay ou epoutan zenga ki anba pye l ou pa konnen. Se jodi a m ap dekouvri nan ki nivo Ricky te gitan ye. Ricky, kisa k montre w tire? Men kounye a Ricky ap pale de moun li touye. Oh Jezi. Pastè, ou konn sa nou pral fè? Mwen menm, m pa vote pou nou kontinye nan bagay sa. M pa vote pou nou chèche okenn kote bagay soti. Paske mwen menm se lapè m ap chèche. Paske m te manke mouri, m te fin mouri, Bondye ki delivre m. Enben, si Bondye delivre m, se yon siy pou m fè pridans. Pou yon seri de bagay pou m pa rantre ladan yo. Sa m pwopoze w, pastè, an nou fè yon fason, lè nou fin alète lapolis, pou nou retire kò nou. Chantal cheri, sa w di a l t ap bon vrèman. Paske nou pa konnen kiyès ki sible nou. Men, èske w konnen toujou gen yon plan A avan plan B? Plan A, m panse ke fè yon fason pou n chape poul nou, kèlkeswa sa sa ka mande nou. Frè Eric, mwen konnen w renmen Ricky. Ou pa ta renmen anyen mal rive l. Ebyen, ban m di w sa. Efektivman, jan m wè Ricky kenbe zam e manipile zam nan, Ricky gon fòmasyon ke l pran. Ricky abitye manyen zam. Ou gen pou devwa pou rele Ricky pou mande l kisa k montre l kenbe zam. Misye tire pwòp, m sezi. Ebyen fòk ou fè yon ti dyalòg avè l. Pandan Ricky rive isi a, nou pral konn tout bagay. Ou gon vanyan gason nan men w. Kenbe misye fò. E misye ka pwoteje w. E lè w fè pitit, fòk pitit la ka pwoteje w tou. Wè nan lavi, fòk ou prepare pou tout bagay. Gen de bagay grav ki ka rive w, lefètke w pa t prepare pou li, ou ka echwe. Ou ka nan gwo difikilte. Si Ricky kenbe zam jounen jodi a, li ka defann tèt li, e zam li konn kenbe misye tire pwòp la, demen sa ka rive l defann ou avè l. Jodi a la se Ricky k defann nou, paske Ricky fè anpil kout bal la, se misye k fè rès nèg yo kouri, paske Ricky te anlè, Ricky tèlman simen bal, kite l kite men l sou gachèt la. Enben tout nèg yo vole mi ale. Pa, mwen kenbe zam, se depi lè nèg yo te kidnape manman m nan. Kala wi, kounye a sa se dosye pèsonèl nou. Kote Kalash? Chèf mwen, ebyen se sa m ta pral pale avè w la wi. Kalash, m regle koze Kalash la wi. M jere misye. Pandan moun yo ap tire, m tou pwofite fè travay mwen. Misye jwenn bout li. Kounye a kòmandan, haa, m regle koze w wi. Kounye a la pale avè m, di kòman w ap jere m. Kilè w ap ban m ti tchotcho a? Paske m fè travay mwen wi. Kala wi, bon travay. Mwen apresye sa anpil. Paske ou retire lavi Kalash pou mwen. Li te twòp pou mwen. Ebyen, ou deja konnen ke gen yon gran bòs ki te ban m fè yon misyon pou li, e misyon sa se nou ke m te voye, men daprè sa ke nou di m, misyon an pa akonpli. Kala wi, ou pa bezwen pè. Kòb ou a ap la. Ebyen gran bòs sa ki te ban m fè misyon an, m ap fin bat pou m jere sa pou li. Epi aprè, lè m pral peye nou, m ap tou ba w ti kòb anba a, kòb ke ou tire Kalash la. Sa w panse? Humm. Men m pa t konnen se konsa bagay la t ap ye non. M pa t konnen. Sa m te panse, m te panse imedyatman m fin elimine Kalash, ou t ap tou jere m. Se konsa m panse dil la te ye. Men kounye a la, sa w vle di la? Kounye a, si n ale, nou echwe, m tou pèdi kòb mwen an oubyen si gon lòt bagay ki pase? M tou fè zero. M pa renmen l konsa non. Eseye fon fason, si w te ka ban mwen l anvan misyon an fini l t ap fè m byen. Paske misyon m akonpli. Ou pa ka ban m de kòb nan yon sèl moman, pandansetan se de travay li te ye. Li ka riske pou mwen. M wè l pa yon bon ide non pou mwen. M wè l pa yon bon ide non. Non Kanari monchè, mwen di w sa deja, ou pa bezwen pè. Se misyon an m ap tann fini, epi pou gran bòs sa kapab ban m kòb la. Epi se nan menm kòb sa m ap pou bò pa w la tou wi, m ap retire yon ti ti pou m ba ou. Se paske m pa gen kòb la la wi ki fè m pa gentan jere w. An ben oke pa gen pwoblèm m ap tann ou. M fè w konfyans wi bòs, m fè w konfyans wi. M fè w konfyans. M ap tann ou e pou w jere m. Paske m gentan met men nan san. Tonton! Tonton! Tèzen, demare tonton m. Demare tonton m. Eep! Kanpe la! Kanpe la! Jete zam yo! Mete de men nou anlè! Ti mesye, mare yo ti mesye, mare yo, jouke yo! Mare yo! Ha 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 ha! Aria! Pou jan w entèlijan ou pran nan kou sa. Kot entèlijans ou? Hein? Kot fòs ou? Jan m konnen w malin, jan m konnen w smart, ou pran nan kou sa jodi a, ou panse ke ti tonton w lan te gen pouvwa pou l fè tout dega sa? Ou pa wè m rive lakay li, m kraze kay li, m mete kay li tèt anba, m defye l. Kounye a pou se nan tèritwa m ou panse l t ap kapab? Machè, ou pa gen lespri non. Ou pa gen lespri vre non. Ou pa malin vre non. Ou pa entèlijan vre non. Ah, ou vini ou menm avèk Tezen pou kò nou, kòmsi nou de a t ap ka venk mwen menm avèk tout sòlda m yo. Pandansetan, m mèt pran pouvwa w la, avèk pouvwa Tezen an, avèk pouvwa tonton w lan m mete yo ansanm, li p ap ka egale sa m genyen. Ha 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 ha! Jodi a m jwenn bout ou. Pou jan m te bezwen w, m voye chèche w tout kote m pa ka jwenn ou, m al chèche w m pa ka jwenn ou, apa w vin la trè dous. M rale w sòdi. M rale w. O o! Ou poko konn nan kisa w pran la. Kòmanse ap rive non fè grimas nyanyanyanyanya. Ou poko konnen. E mwen k sou w la wi. Aba adasa. Aba adasa. Aba adasa sharava. Aba adasa. Aba adasa. Aba adasa. Adasa namasha. Kyèt! O! Tezen. Tezen, anyen pa mache non Tezen. Tezen, eseye, eseye pa w, eseye pa w yo. Eseye pouvwa yo, m pa jwenn rezilta. Ha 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 ha! Lay ou fini jodi a. Lay ou fini jodi a. Ha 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 ha! Ha! E pa lakay nou nou ye la a. Sa pa mache isi a. Isi a se mwen k kòmande. Isi a se mwen k sèl chèf. Isi a se mwen sèl k fòk chante. Ha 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 ha! Ebyen, m t ap bay piyay. Pou m te kite nou a ti pouvwa nou, ti pouvwa poul nou a sou nou toujou. An! Se ou menm? Se ou menm ki fè m pèdi tout pouvwa m te genyen yo? A monchè, m panse w te plis vanyan ke sa wi. Konsa w lach? Si n ap konbat, n ap konbat alawotè. Tout moun ap rete a tout fòs yo genyen an pou yo konbat. A monchè, ou lach anpil. Wi Kanari, fè m konfyans. Epi tou, pa kite pyès moun konn koze sa. Koze sa se yon koze sekrè antre nou de a sèlman. Oke? sèlman sa m di w, fè trè atansyon. Aria. Sa yo, oubyen pwisans gangan li menm li pi fò pase lòt pwofi a. Ebyen, e sa ke n ap di ankò, an nou kite e sijè a kote Aria li menm pou nou antre nan kote bandi yo. Ebyen, jan ke nou te konnen deja, e jan ke n ap gade sou ekran an, n a va wè ke se kote yo te voye yo al chèche Aria. Se ke mesyedam sa yo ki te arive fè yon kou rate, yo pa t arive jwenn sa ke yo t ap chèche a. Ebyen, pou nou di ke, e li fè konnen ke se li menm ki tiye Kalash. Men efektivman, jan ke bagay yo te ye, jan ke nou te wè, nou te wè ke se pa vrèman vre, se li menm ki arive tire Kalash, men se e Ricky avèk tout pastè a ki te pèmèt ke li menm li reyalize jiske pou Kalash li menm te pran bal. Ebyen, jiskaprezan, se yonn nan aksyon ki pi bèl e se yonn nan sèn tou ki plizoumwen atiran. Ebyen, pou nou kontinye, pou nou di ke la a, èske se yon bèl sèn ki atiran pou ou menm, oubyen tou sa pa t enpòtan? Ebyen, an nou avanse pi plis. Ebyen, èske ou panse ke nan menm pati kote yo te voye al tiye e a Chantal avèk tout Ricky a pou yo t al chèche yo, men yo te tou bay Kalash fè yon misyon. Ebyen, èske li menm vrèman vre li te fè sa? Kòm li te di ke se kòb la pou l te jwenn, ebyen Kalash mouri e Kalanri li menm toujou la. E Kalanri fè konnen e se li menm ki pèmèt ke Kalash li menm li mouri. Èske se vre? Non, se pa vre. Ebyen, lè bòs la vin konnen verite a, nou konnen bagay yo pap mèt pou misye e misye gen plis chans pou l pèdi lavi l osi. Ebyen, an nou gade pi rèd e nan espas e kote Chantal avèk pastè a fè konnen ke lòt mesyedam yo pran bal. Ebyen, yo viktim de aksyon an. Se Bondye fè, se pa Chantal, se pa Eric, se pa Ricky ki pran bal la. Ebyen, se yonn nan mesyedam yo, se de sa ki te vini kòm pou yo te rann sèvis, daprè sa ke m panse. Paske m pa konnen kisa ke yo ta fè kay pastè a, èske se kèk fidèl oubyen se pa fidèl. E jiskaprezan ke nou pa konnen. Ebyen, jan ke n ap di avèk chak grenn fanatik, se si ke ou potko abòne, m oblije ke kontinye fè sa e kontinye pataje chak pwojè yo. E m panse ke de jou an jou, e pwojè yo ap vini pi bèl, pi reyalis toujou. Ebyen, daprè sa ke nou wè nou menm, nou fè yon ti analiz e kijan ke feyton an pral kòmanse. Ebyen, nou te deja viv episode 59 la. Ebyen, episode 60 lan, nou konnen ke ki pral pi bèl, pi bèl, pi bèl, pi bèl, pi bèl, pi bèl. M panse ke n ap satisfè de li anpil. Epi tou, san ke nou pa gen twòp a di, espas kòmantè a se pou ou, èske ou te renmen epizòd ki sot pase a, oubyen tou ou gen yon korepsyon ke w ap fè ladan l? Daprè mwen menm, daprè jan ke yo voye li, jan ke m viv li, mwen wè tout bagay pase trè klè. Sèlman ke m ap tann epizòd 58 la, epi tou epizòd 70, epi tou pou nou fè analiz pa nou ladan li, pou nou konn kòman tout bagay ye, kòman tout bagay pa ye. Se konsa. Ebyen, an nou fè yon kout vire nan pati sa a, kote m ap pale a alenstan. Se ke anpil fanatik pral mete nan tèt yo kòman sa pral dewoule. Aria te fè tout sa k depann de li menm pou l te kapab vin sove tonton li ki se Gangan. Wi, èske l kapab sove Gangan? Èske Gangan kapab sove li? Sèke nan pozisyon sa ke yo ye a, nen pa ka sove lòt. Ebyen kounye a sa ki pral mache, èske kote Gangan ye a, l ap gen ase de pouvwa jiske pou l kapab reyaji kont pwofe a? Ban m di kan pwofe a pito, lòske m pale de kan pwofe a, m ap pale de plizyè pèsonaj. Sèke gen plizyè eleman nan kan an. Ebyen, jan ke nou konnen, gen plizyè pwofe e gen sòlda. E jan ke n ap gade sòlda yo, nou wè sòlda yo trè koul e konsa tou yo anraje. Ebyen, nan espas sa a, kote n ap pale a sou ekran, nou wè kote pwofe a te di Aria de men anlè, vrèman vre, yo obeyi. Men lòske n ap reflechi pou nou di ke pa gen posibilite pou Aria delivre. E gen yon sèl posibilite, sèlman si ke gangan an kapab fè yon bagay. Oubyen se yon pyèj ke Aria li menm ke l ap tann. Oubyen li te gentan prepare pyèj la depi oparavan, oubyen tou l potko prepare pyèj la, ebyen se kounye a ou pral prepare li, si se kounye a ou pral prepare li, yo deja echwe. Si se konsa ke plan an ye, li deja echwe. Paske nou deja konnen ke Aria te gen yon plan trè fyab yo te prepare pou nèg an wouj la. E nèg an wouj la ki fè konnen ke li prepare plan sa pou Aria, e Aria li menm pa t sipoze pran nan plan sa. E Aria pa entèlijan. Ebyen, èske Aria pral pwouve l ke li pa entèlijan vre nan pati sa a? Èske se yon kou ke Aria prepare ki fè ke li arive kote gangan an, oubyen se nèg an wouj la ki prepare kou a? Ebyen nou pa konnen èske se yon plan pou Aria, èske se yon plan pou nèg an wouj yo, èske se yon plan pou pèsòn? Ebyen nou ta renmen plan sa ke li egzekite. Sèl fason ke Aria kapab sòti avèk gangan, se sèlman si ke li gentan prepare yon plan pou nèg an wouj la avèk tout sòlda l yo. Si ke li pa t fè yon plan pou nèg an wouj yo avèk tout sòlda l yo, m panse ke plan sa deja echwe e Aria kont gangan plis Tezen pa nan batay ankò nan epizòd sa. Ebyen, se yonn dè rezon ke pou nou di gen yon sèl posibilite sof yon plan. Konsa tou, kòm gangan gen yon pwisan, gangan rete gangan e pwofe rete pwofe. Se pou yonn dè rezon, gen pwofe gen aktè. Si gangan ap jwe wòl aktè, gen posibilite pou l jwenn liberasyon li. E konsa tou, si ke l pa jwe wòl aktè a, gangan li menm kapab peri la. Ebyen, èske pral gen yon fen nan pati sa yo? Èske epizòd Aria a li menm ap gen yon fen oubyen tou se pa yon fen ke l ap genyen? Paske nan posibilite sa ke m ap gade la, m panse ke yo ta rive nan fen an, oubyen jan ke nou te panse feyton an, reyèlman se pa konsa ke li sòti. M panse ke si ke l sòti nan yon bòn kalite, m panse ke n ap kapab viv tout aksyon ke nou t ap tann yo. Ebyen nan moman la a, kiyès ki angaje e kisa tout moun ap tann e kòman Gangan li menm li pral fè sòti nan espas kote l ye a? Jan ke nou di, Gangan angaje, Aria tou angaje e tout moun angaje. N ap rete swiv, n ap rete tande, n ap rete gade. Estaf la li menm, li toujou la. Se konsa tout bagay ye. Jan ke nou konnen deja, nou wè estaf la te fè anpil tan ke yo pa t poste epizòd yo. Men nou wè ke yo pote yon bon ti bagay ba nou. N ap rete tann avèk anpil pasyans pou nou konnen kisa ke y ap pote pou nou ak kisa yo p ap pote pou nou. Se pou yonn dè rezon n ap rete tann jiskobou, jiskalafen se konsa. Deja, nou p ap tèlman kenbe w twòp. Nou gen pou nou retounen ankò avèk yon lòt analiz ki pral pi bèl e kote nou pral fè anpil sipriz pou epizòd sa ki lage a. Ebyen, e ou menm ki potko abòne, e m espere ke ou fè sa. Ou abòne, e ou like, e ou kòmante pou di e kisa ou panse nan espas kòmantè a. Espas kòmantè a se pou ou li ye, ou kapab di tout sa ou vle e tout sa ou pito. M panse ke avèk tèt ansanm, n a va jwenn yon rezilta. N ap pran pasyans jiskobou. N ap rete tann, n ap rete veye a nenpòt kèl moman ke staff la deside lage yon ti bagay pou nou, jis e pou nou gade l avèk atansyon, pou nou byen memorize li. Ebyen, e se konsa nou kapab di an gwo e an detay. E mwen te kontan fè ti pale sa ansanm avèk nou e de sa k ap fè aktyalite ki se feyton Aria epizòd 59, trè byento epizòd 60. Ebyen mwen espere ke anpil moun va konprann e espas kòmantè ou kapab di sa ou vle e kòman ke ou te prevwa e bagay yo, ebyen ke yo pa konsa. Ebyen se yon de fason ke n ap toujou felisite chak grenn fanatik e ki toujou la e ki toujou kòmante, ki toujou pataje avèk yon lòt pèsòn. Sa fè nou plezi anpil lòske ou pran feyton an ke ou pataje l chak kote. Deja nou espere ke ou pase yon trè bòn joune, ou pase yon trè bòn nwit si ke w ap gade l nan aswè.